manje nan zòn nan. Jòmi, Jòmi. M bezwen konn kiyès ou ye. Jòmi, lage m kòtò kenbe m nan. M bezwen konn kiyès ou ye. M bezwen konn kiyès ou ye. Avanse la, avanse la. Kanpe la. M bezwen konn kiyès ou ye. M bezwen konn kiyès ou ye. M bezwen konn kiyès ou ye. Nan zòn nan, mwen tout sa m fè pou m. Tout sa m fè pou m, pou m pa ka pou m. M bezwen konn kiyès ou ye nan zòn nan. M bezwen konn kiyès ou ye nan zòn nan. M bezwen konn kiyès ou ye nan zòn nan. Wè granmoun. Wè granmoun. Rete la, rete la, rete granmoun. Sa w fè m la? Ou touye la granmoun. Nan ki mi avè w? De granmoun ka touye la, de granmoun. Nan ki mi avè w? Hey, granmoun ka touye la, hey, mwen menm pitit papa m. Hey, granmoun, gade. Ka touye la, granmoun. Èske m nan Ka touye la, granmoun. Sa m nan avè w? Sa m nan granmoun. Mwen gon frekan nan kò w. Ban m di w yon bagay. Tout jan m atake w, m pa ka pran w, m dodo se malfektè. Ou atake m. Ou gon ti bagay k ap plede vin anfas mwen. Ou atake m. M te di w m ap pran w jan m ka pran w nan. Ou leve m frap atè. Avan w koute m ou griyen moun dò sou mwen. M te pare pou ou. M te pare pou ou. M te pare pou ou. Bon. Si se konsa, yo lage w nan peyi a pou w atake nenpòt moun, pa vre? E pa nenpòt moun ou menm, m te gen sa pou ou. Ou kenbe m ou menm kou. Ou pa m ka toujou kenbe w ankò, wi. M ka toujou kenbe w ankò, w ap pale. M ka toujou kenbe w ankò. M ka toujou kenbe w ankò, w ap pale. Sa w ye? M tande w se malfektè. Ki malfektè w ye? Koze, m tande w se malfektè. Ki malfektè ki sa? Chèf, mesye. Bagay sa domine m, domine m nèt la wi men. Ah! Lovendy gen kè l di konsa li pap travay pou l jete pitit la. Ah e konsa lè l te sou vant mwen l t ap rele m wouch manmi, wouch manmi, li pa t janm panse a sa, sa k t ap rive. Jan l t ap dyage m nan li pa t janm panse a sa. Ou poko dòmi? Ou fèk kare kraze telefòn. Bagay ansent Catalina sa men kounya map pede rele l m paka jwenn li men bon sam dwe fè nan domèn sa la non men demwazèl la al ansent la kounya la m pat menm ke vle antre nan ras bagay pè kolo men kounya map rele Catalina m paka jwenn li. Granmoun rete an nou tande granmoun. Rete an nou tande granmoun. Pou m pa fè yon goudou goudou sou. Gade manda bout sou latè non. Manda bout sou latè. Gade manda bout sou latè non. Enben oke pa gen pwoblèm. Granmoun ou pap rete? A pa manda bout. Ou wè jodi a m vini e sa m fè w? Aprè demen lè m vini e tèt ou m ap koupe. Bon. Hehey! Mesye! M sezi, m poko menm sezi. Bon m tèlman sezi. Misye gentan fout mwen plizyè so. M tèlman sezi, m on nèg ki konn batay, ki fè karate, m bliye si m te fè bagay sa yo. Bon, gade, mezanmi, apa nèg la mache tou mouri. Apa l mache tou mouri. M pral keyi w tankou yon ti zwazo. M pral keyi w tankou yon ti zwazo. Paske, si m sou tè mwen, m pa gen anyen avè w pou di m gon bagay avè w, pou leve m fwa pa tè, kenbe m nan lestomak, ou vin chifonnen m, pa vre? Hein? Èske se pa yon nonm ki mache tou mouri? Mèt Lamich. M pran kou. Wi m pran kou. M pran kou. Si semèn sa a pase, lòt semèn k ap antre, misye pa mouri, mwen m ap tchwe tèt mwen a pwazon. M ap fout tchwe, m ap flank tèt mwen pwazon, m pete fyèl an m, pase ti sanzave konsa pa kab jwe nan, pa kab jwe nan bab mwen. Nèg ki nèg m keyi l, se pou yon ti sanzave, ti salopri konsa ta vin monte sou mwen konsa, pou gagannen m, fwape m konsa. Oh! Oh! Mèt Lamis ki voye? Ki kote w ye? Bon, pati. Genlè m mèt fè kòmsi m pa wè. Kounya la, kòm se pou papa m m ansent, ak pè Kolo m ap pote pitit la bay papa m ak pè Kolo pou l degaje l pou l okipe l. Paske Lovens frekan anpil. Mwen menm Katarina pou Lovens fin ansent mwen pou l di m konsa, o l p ap travay, li pa t janm konnen li pa t ap travay. Gadon tenten mesye. Eh! Kolo poko konn bagay sa. E m pa ka fè sekrè. Li gentan ansent mwen deja. Fòk m di l sa, e pou Kolo nan, e Kolo gwòs mwen, se papa m ki gwòs mwen. Fòk m al di Kolo, ou genlè bliye kilè l te gwòs mwen an. Se ou, genlè nan rèv mwen ye. Hein, telefòn ap sone wi, moun nan pa vle pran apèl la. Aprè se lan cho l te bezwen mete m. Ok, nan cho l te bezwen mete m. Aprè tout tan m te vin fè men m pa t lan bagay avèk Catalina byen ke m te renmen l. Ok, si m te toujou rete m te pa kite zòn nan, li pa t ap vin antrave m an bagay sa. Paske m ap rele moun nan, m pa ka jwenn li, epi li sot lan yon ras ki tèlman fòkè, hein, li sot lan yon ras ki tèlman fòkè, kounya moun nan ansent, li di li ansent, kounya la moun nan vire do l li pati, w ap rele l, w al chèche l ou pa ka jwenn li. Kounya kisa l vle fè la? Se li ki menm ki dirije zòn. Li k dirije zòn. Mwen menm, m bezwen konnen mwen menm. E li k dirije zòn, se e li menm ki chèf nan zòn nan. Se, men, se sa, se sa amatè a te di m. Hein, se sa amatè a te di m. Amatè a te di m, depi m frenk yon premye kalòt, m ap dekonstonbe li, gade, tout dyab ap vole. Se, ou wè misye, misye bon malfektè a vre wi. Lè m ap gade misye bon malfektè a, men, li jwenn avè m tou. Li jwenn avè m. Yo di misye se yon malfektè. Men mwen menm l ap jwenn avè m. E l pa ka pa jwenn avè m. M kòmanse l, m ap fini l kanmenm. Salut sitwayen. Sa k ap fèt? Anfòm wi. M twouve w nève anpil. Sa k pase menm? Kòman ou menm? Kiyès ou ye w ap di m ou twouve m nève anpil la? Bon, pou m byen di w, mwen sot Pòtoprens. Mwen gen yon tonton m ki rele Ton Sèlman nan zòn nan la, a vle di se li menm menm mwen bezwen. Men non, ou pa ka kwaze m nan lari, m granmoun. Ou wè m nève, si w ap mande m yon bagay, w ap vin dirèk avè m. Ou pa ka ap mande m sa m genyen, w ap rantre zo nan kalalou. Ah, ok, dakò. Kòman sa? Pa gen pwoblèm, ou mèt kalme w, ou mèt kalme w. Ok, pa gen pwoblèm. E pou kiyès ou mande m ankò? Ton Sèlmon. Enhen. Wi. Kiyès, kisa w ye pou Ton Sèlmon? Bon, Ton Sèlmon se tonton m li ye. Tonton w? Ya, Ou soti Pòtoprens, Pòtoprens. Pòtoprens. Wi, wi, wi. Ou vin kay Ton Sèlmon. Egzakteman. Enbyen, m pral ba w istwa nèg sa yo. Se pa sèl li menm non. E yo de. Gen Pè Sèlmon a Pè Zabi. I gon ti malfektè nan zòn nan. Fò m gade, paske ti malfektè sa a, menm lè w pa konnen l, li toujou la. Ki fè espedisyon dèyè nèg sa yo, ki fè nèg sa yo pati. Mwen menm se sa m ap jere nan zòn nan la. Ti malfektè sa m sot kwaze avè l, monchè, e sa m bliye m pa fè l, kalòt, m souflèt, m jete l atè. Gade, sa m bliye m pa fè l. M vle desitire misye nan zòn nan. Shit, mesye. M pa wè sa m sipoze fè la menm. M pa wè sa m dwe fè la. Konprann? M pa wè sa m dwe fè la. Vire tounen m ap rele l, m ap rele l m pa ka jwenn li. M ap rele l m pa ka jwenn li. Ok. M wè sa m ta fè wi. Ok. M pa p antre kay pè Kolo a non. M ap fè yon fason pou m voye tonton m lan kote l. Ok, m ap voye tonton m lan kote l pou al pale ansanm avè l, petèt li te ka eseye konprann mwen. Paske m pa wè kisa m te ka fè nan bagay sa la, m domine. Bagay sa ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil. Plis pwoblèm mwen se pè Kolo a menm. Paske te gentan se nan bagay pè Kolo, e frè l la te rankontre ansanm avè m. Frè a di konsa, lan ras sa pa gen jan de bagay sa. Sa vle di li gentan menase m lontan sa. Depi lè sa m te sipoze kreye yon fason m retire kòb la. De tout fason m ap voye tonton m lan kote l. E konsa, li fin lage kaka savann nan mouda m, kounya l vire mouda l ap vin di m konsa pou m jete pitit la. Lèfini tou m pa nan kaka konsa. M leve tout frè m marye, matant mwen, sitou mwen sèl mwen menm yo gen kòm sè, kounya l fin gwòs mwen kounya l di m konsa pou m jete pitit la. Bon mwen m pa nan kaka konsa e marye pou m marye, m marye pou Lovens marye ansanm avè m. Tout frè m marye kounya la mwen men nan plase pou m ta ye. Vle pa vle Lovens ap marye ansanm avè m. Bon mwen menm m pa gen anyen m ap di Lovens. M ap fèk m al di pè Kolo Lovens gwòs mwen pou Lovens degaje l a Kolo. M pa gen anyen m ap kòm li kite m si se Kolo k gwòs mwen si se papa m m pral pote l ba li. Mwen m se marye pou m marye paske tout frè m marye. Sitou sèl mwen yo gen kòm sè ankò pou m ta vin gate fanmi an. Lè fini tou misye gon jan li moute sou mwen lè l moute l pa mande desann. Lè fini tou wa di se li menm ki t achte grèf la men l gon jan l ap grife m tankou bèt tankou aganman k sou pye bwa kounya l fin fè afè li soti pou l rale mounda l. Lè m chita m ap panse a bagay sa misye fè men l gon jan lè l moute sou mwen tankou wa di konsa tankou lè zandolit koke sou pye bwa l pann mwen l pondye m tèt anba l prèske fè zizye m soti e Bondye fè zizye m pa pete. Epi kounya l ap vire mounda l. L ap pran jan l vle a sou sa. Vle pa vle l ap marye. Lè fini tou ankò menm menm menm. Sitou m pa menm gen mouda menm gon jan l pandye m. Li pann mwen tèt anba l ap redi grèf mwen. Li pa t konnen. Jan l t ap rele wouch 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 la kounya jounen jodi a kounya l ap vin di m konsa l pa konn si l t ap travay. E vre? Bon sa misye gen l ap kraze telefòn mwen konsa. E li k achte l ban mwen? M konn e wè l wè telefòn nan nan men m. Konn jwenn. Bagay sa fè tèt mwen fè m mal wi tèlman m ap panse a bagay sa wi. M tèlman ap domine de bagay sa wi. Misye redi m, li gripe m. Se yon malfektè nan zòn nan li ye, se devye l ap devye moun. Tonton nan m pa konn si l anwo, m pa konn si l anba. Sèl bagay, mesye sa yo pa ret nan zòn nan ankò. Yo pa nan zòn nan ankò. Se sa m te gen pou m te di w. Jan w wè m ou di m ou mande m sa m genyen ki fè m an kòlè konsa, se misye m sot kale, malfektè a, gade. An ok, sa fè depi avan m ap mache nan bouk lan la, epi m kwaze avèk pè Kolo, li pa menm di m anyen, li l ap di m yon pakèt bann bagay. An, ou konn kiyès ki pè Kolo a? A wi, m te kwaze avè l avan. On ti lepè, li gon gwo rad sou li. Li gon chapo nan tèt li. Malfektè a sa. An ok. Jan w rayi malfektè a sa. A vle di se li menm menm ki Li menm ki espedye nèg yo, li pa vle nèg yo rete nan zòn nan, li espedye nèg yo, li voye nèg yo pati byen lwen. Mwen menm lè m vin konn sa mwen menm, m lage nan mouda misye tou. Men m ap touye misye kanmenm. M ap touye l. O m kontre avè l dènyèman, li pase anwo. Misye griyen bounda l sou mwen. Sa w di m la? Wi. Griyen bouda l sou mwen. A vle di misye se gwo malfektè. A malfektè fini, e li kòmande zòn nan, moun pa ka antre nan zòn nan. On wayòm pa ka gen de wa. Men, si m byen di w la. Pa ka gen de wa nan wayòm. Fò m siveye tèt mwen la wi. Non, sou kote w sòti a, ou pa gen gason sou ou. A ou menm ki ka konnen frè m, m ba w pawòl la, pawòl la nan de pla men w, degaje w. A men ok dakò, pa gen pwoblèm non. Ok frè m. Ya, ya dakò. Kòman w ye la cheri? E la non cheri, m la. Bon mwen menm jodi a la m vin kote w la, se pou w pran yon desizyon. Si w renmen m vrèman vre, pou jan ke w di ke w renmen m nan, wè si w renmen m tout bon vre, jodi a se swa w pran yon desizyon, m pa konn kijan w ap fè, si se a manchèt, si se a kouto, si se a manchèt pou w tchwe Pè Kolo pou mwen, pou m soti nan bagay sa, paske mwen m rive yon kote m pa kapab. M a rive jwenn Pè Kolo avèk Sendy, Pè Kolo mete m ap viv avèk Sendy nan menm kay wi, sa vle di l avèk Sendy, epi mwen m avèk li avè m tou wi, n ap viv nan de menm kay mwen menm avèk matlòt mwen wi, mwen m pa kapab. Se swa w sa oubyen w pa sa, si w pa sa, Paske mwen m santi m pa kapab, m pa ka viv a Pè Kolo ankò mwen menm. Shit. Fuck! Ok. Ou wè tout sa k rive la? E krik ki koz. Kòman se krik ki koz la? M pa ka konprann. Depi kèk tan m ap pale w, depi m di w yon bagay w ap di m se krik ki koz. Sa sa vle di? Ou sonje ou te di m pou m te fè yon jan pou m detwi granmoun nan? Wi. M vann bèf. M vann sa m te genyen, m bay Krik lajan pou l tire granmoun nan mwen. Krik di m, m ba l lajan nan maten, li di m nan aprèmidi granmoun nan ap mouri. Jiskamètnan m pa janm wè Krik. Krik mawon. M kwaze ak Krik ankò yon lòt fwa, m pa janm wè l. Bon mwen menm, ban m di w cheri, wè antoulèka, mwen di w sa deja, wè si w renmen m jan w di ke w renmen m nan. Mwen rele w se pou ka al fè yon travay pou mwen. Ki travay li ye la? Ou deja se madanm mwen ye deja. A di, ou avouzòd avè m. E dènyeman ou wè, pandan m te sot anndan avè w avèk lòt matmwazèl la te parèt la. Li pa t wè. M pa t gentan esplike w anyen sa k pase. Monchè m gon eleman nan zòn nan la. Misye rele Bèna. Misye se tonton Zoklimo. Se misye ki te fè kout maji ki te vide w atè a. Kisa? Misye fout men nan kòlèt mwen la avan yè. E sa w te gen avè l? Li di wi m se malfèktè, m ap tchwe moun, m ap sisit, li fò l desitire m nan zòn nan. Li fè plizyè tantativ avè m. M di w se li ki te vide w atè, l te tchwe w la. M revini w la. Ok. Alò, misye gentan fout men nan kòlèt mwen kounya la, kote pou m pase la, pou m pran misye la, a di fòk mwen pase nan yon bon chemen. Pa gen pwoblèm. Pase misye gen grenn nan mouda l. Avan yè m sonde misye. Ou pa ka pran l. Depi w pa ka pran l, misye gen grenn pou ou. Pa pase. M pral ranje w voye bay misye. Lè m ranje w voye bay misye, sèl manyen w ap manyen misye pandan misye ap pare w. L ap pase, i pa ka pa rele w, fò l rele w. Pase kou sa m sot fè a, m sot pale avèk mèt Lamiz. Mèt Lamiz ban m on regleman pou m fè nan kafou a la. Epi pandan m ap fè regleman an nan kafou a la, epi mwen menm, m ap voye w ay kot misye. Pandan kot misye, depi w ap pase misye ap rele w. Rele misye rele w, kounye a w ap vin jwenn li. Pandan w vin jwenn li, m ap toupoudre w. Ou rezon an nan men m. M ap toupoudre w. Ou gen m poudre w. Epi, w ap parèt aprè l ap koze. Sa se bèl ti fanm se si a. W ap di a cheri, pa gen pwoblèm, m ap ansanm avè w, bagay sa yo. M te tou bezwen w moun. Sepandan, ou te tou bezwen Men li pa t konnen si se te mwen l te di a. Non, li pa konnen. Li pa konnen. Li konnen l fè yon kou. Wi, men l pa konn kiyès. Li pa konn kiyès. Ok. Epi se le moman, epi w ap manyen ti bouch li, m byen renmen w, se yon blak, ou konprann? Byen renmen l, epi w ap manyen li, manyen tout kò li. Poutan e poudre m ap poudre. Ou poudre l. Monchè, Ton Bèna, m bezwen fè yon ti pale avè w wi. Bon, ou menm. Tankou, mwen menm w ap rele ton an, mwen wè, se kiyès w sanble ak piton? Ki piton la? Ah monchè, ok, ok, blòdè Bèna, Bèna. Non, si w vin kote m, pale avè m, w ap vin ton Bèna. Kòm m bezwen w, m dakò w blòdè. E pwoblèm lavi a k fè w pa genyen m kòm pitit pitit ou? Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, e pa sa ki enpòtan. Ok frè m. Monchè, jan m di w lan ton Bèna, jan m di w lan mesye, jèn jan Bèna, e monchè, jan m ap kontwole bagay yo, m p ap ka ret isi non, mwen m genlè ap fè yon jan m lage m Sendomeng. W ap lage w Sendomeng? M ap lage m Sendomeng paske zòn nan pa bon mwen. Ebyen sa k pase la menm, sa k fè w la toujou? Monchè m ta renmen ou ban m èd ou konnen. Paske ou konnen m kòmsi m pa gen moun k ap ede m. Pou m ba w èd mwen? Ah monchè ou ka ede m monchè, ou ka ede m. M pa ONG, ou pa kab di pou m ba w èd mwen monchè. Kòman sa? M serye, pou m pale vre, m gentan fin regle tout bagay, se sèlman kòb. Kisa w bezwen la menm? Se sèlman kòb bis lan. An kòb bis la. Monchè, m te ka ede w vre. Men m gon kòb la. Paske gon ti malfektè k ap ban m pwoblèm. M bezwen fini avèk sa. Lòt semèn w a pase kote m. Ou di m lòt semèn wi. Lòt semèn w a pase kote m. Si vwayaj ou a pa twò brèf, w a pase kote m lòt semèn. Paske ti malfektè a fò m fini avè l. Jan w di ke w renmen m nan, mwen ba w dèle semèn sa. Si w pa fè yon jan pou tiye Pè Kolo, bon men mwen menm, m ap mete avè w pou m tiye Pè Kolo. Chache kote k gen pwazon pou vann, m konn kijan pou m pran Pè Kolo. M ap mete Pè Kolo chita sou janm mwen, m ap bere l, m ap karese l, epi m ap fè yon ji pou li, pou m met pwazon ladan l pou m pete fyèl li, paske mwen menm, ide m pa pou viv avèk Pè Kolo ankò, m pa santi m kapab. Se derespektan pou Pè Kolo pran Sendy, mete y ap dòmi sou menm kabann avè m, Pè Kolo nan mitan, m bò, m bò. Ki bagay sa? Cheri tande banm di w yon bagay. Dayè w konn sa deja. Devan fanm mwen m pa nan tenten ak moun. E dayè m te di w sa. Kòm ou di chache yon jan pou n ap met ansanm pou n touye l m pa gen pwoblèm. Men a kondisyon m swete lè m fin touye l la ou ret avè m. Bon, ou genlè lè m pale avè w genlè pa konprann sa m di w la. Bon mwen menm ki mande w pou w tiye moun epi lè fini pou m pa ret avè w a kiyès m ap rete? Pa gen pwoblèm. A kondisyon, si ou tounen ap fè menm voksal yo m ap chache yon lòt moun. Cheri, wè tout sakrifis sa m ap fè la akoz de ou. Sakrifis sa m ap fè la sakrifis l ye. Ay di m pa gen pwoblèm m ap chache yon fason m elimine granmoun sa. Degaje w met grenn nan mounda w pou n touye granmoun nan. M pa gen pwoblèm avè w non mwen menm m la avè w 100%. Pa gen pwoblèm. Men a kondisyon tou m di w sa wi, w ap fin tiye granmoun nan m ap ret avè w men si w kontinye ap kontinye nan menm sa w ap kontinye a, mwen menm ban m di w sa bouch mwen manje fò bout anba m manje tou. Si w ap fè kaka mwen m ap pran lòt moun tou. Cheri. M pale w. Ou pa bezwen pè. Pa gen okenn kaka k pral fèt. E dayè si gen pou fè kaka granmoun nan li vin fè kaka dayè m ap elimine l. Antoulèka m p ap ka rete twòp non ou konnen Sendy lakay la, si m fè twòp tan deyò, li pral di li pral di pè Kolo m te fè tan deyò, m pa vle nan pwoblèm. Cheri ou mèt ale. N ap planifye, ki èske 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 kilè w ap ban m pwazon an pou m ale? Kòm ou di m semèn nan. Mèkredi ou mèt vin chèche kòb la. Paske kòb m gen la son pyès m pral achte. Paske malfektè sa fò m al lwen pou m touye l. Son pyès m pral achte alò m te ka reponn ou vre wi men m jennen pou kòb sa la kounya. Monchè mwen m pap baw manti baz, m pa feeling Ayiti a papa. Etanke ti jèn, m pap regle anyen. Sa w di a e sa, mwen menm m ap kite Ayiti tou wi men fò m jije avèk Pè Kolo. Fò m jije avè l. Pè Kolo? Pè Kolo vle jije? Wè, fò m jije. M ap touye, e pa m jije non, m ap touye misye. Enben, si w pa mouri. Poukisa w di m sa tris? Si m pa mouri, ou konnen m ka mouri? Si m pa mouri, m di w. Si m pa mouri, o, imòtèl ou ye. An, ou di m mèkredi. Kòman m imòtèl la, m pa konprann. A, pè a Bèna, monchè, mèkredi m ap tcheke w. Non, gon bagay w ap di m m imòtèl. Kisa l ye menm? Ou di m ou pa ka mouri. Non, mwen menm m pa ka mouri. Mwen k pou touye Pè Kolo. Ou bezwen touye Pè Kolo. Enben, si mwen, si m pa mouri, m a tande oubyen tou. Kisa w ap tande a? Fò w touye m, m ap vin nan fèy misye. Oh, bon m di w, m ap touye misye. Frèt wi. On lanmò k nan bounda w. Kisa w di a? E pa ou non frè m. Enben nou, enben. E nou k pou pè l bò isi a, mwen m pa ka pè l. Nou k pou pè l. Ok, e grenn sitwon sa. Medyatman w ap manyen li, paske orezon sa m ap flank. ba ou pou ba li a, depi w manyen l, aprè yon nonb de minit, aprè 10 minit, misye sipoze eklate rann san tankou bèf, epi misye mouri. Ou tande sa m di w la wi? Ok. Sa di la se ou k pou ban m kou sa sou le chan. M ap fè l. Depi ou voye m, m ap fè l. Ban m kou sa sou le chan. Ok. M pral depoze regleman an sou ou. Lap sa a pral rale fyèl li met atè. Pare mwen. Sa yo se pou rès, rès la pa ret sou ou. Sa di la, li pa ka antre anndan w. Mouche k pa gen anyen sou li a, l ap antre anndan l. Sa w wè m ap met nan men w lan, se pou fin pase pou m al pase. Se bon, se bon, se bon. Pa pase moun ankò non. Pa pase moun ankò. Pase mwen menm. Ok. Pase siye la. Wè la, alò rive ou rive l rele w, se pase sou li, rive sou li, ou manyen li, karese li, fè ti bo pou li. Ou konprann sa m di w la? Men fò m ta fon ti chèche men m toujou. Non, pa bezwen chèche men w. Kite men w konsa. Depi w parèt ou depoze w. Ou gentan m gentan mete arèt sou ou, li pa ka rive sou ou. Sa pa ka fè w anyen. Men depi w rive ou manyen misye, pa gen pa mouri menm. M ap koupe souf misye. Imedyatman ou fin leve misye, ou tande, imedyatman misye fin mouri. Kòm ou te di m ou ban m semèn nan, fen semèn nan m ap rele w. Fen semèn nan w ap rele m? Ou mèt poze w. Enben oke, m pa rete non. Pa gen pwoblèm cheri. Enben m ale. Ale non cheri. Dakò. Shit! Bagay sa kòmanse twòp pou mwen. M pa gen pwoblèm. M nan sanm, m nan sann nèt. Jan l pase, l pase. Granmoun sa m ap elimine l. Misye fin tonbe. Ou mèt fon ti rekile wi. Imedyat misye fin tonbe. W ap ban m mouchwa m ap. Fè sin akwa sou li epi pou l leve vin jwenn ou. L ap leve vin jwenn ou. Enben fò m ta sere mouchwa. Pa m mete mouchwa pa dèyè m. Mèt ale. Pase isi, pase isi, pase isi, pase isi w ap vin. E, gade, se sou yon wòch m te wè misye chita. Ou tande? Misye chita sou yon wòch pi wo a la. Ay, ale bro. Ok. M ap tann ou wi. Wi, m ap vini. Gade w manman. Hey! Demwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa, demwazèl, kòman w ye? M anfòm, wi. Ou konnen m wè w ap pase la, ou enpresyone m. M wè w gon bèl jaden, m ta renmen plante bwa nan jaden w. Gason ayisyen tèlman blofè. M tande cheri, non, mwen menm, pa mete m pami lòt gason yo, mwen menm m espesyal. Non, m oblije mete w nan menm plas. M pa konnen w dirèk, m pa konnen w vrèman. Non, ou pral, ou pral, kounye a ou pral rekonèt mwen paske m rele w. Bon, m tèlman, mwen m pa fè moun sa yo konfyans. Yo tèlman bay manti, yo gen dwa di konsa yo renmen w. Jezi, e ban m di w cheri, m p ap ba w manti, Jezi te, yo te di Jezi ap vini, li potko vini, genlè l voye zanj yo avan wi. Bon, antouka, m wè. Men m p ap ba w manti, ou gen Jezi nan mouda w? Ya. Konsa w pale menm? Non, e sans mwen. Ok. Antouka, m wè ou se yon bèl ti gason. Ya, yo di anpil moun ap di m sa. M renmen gason ki nwa, but m wè se yon bo ti gason. Anpil moun ap di m sa. M pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm? Ebyen, jan m di w la. Talè, ou gon bagay dèyè tèt ou, sa m di w la. An, ou konnen m sot fè nan kwafè, ou konprann? E, kiyès ki fè djès sa pou ou? Non, m sot nan kwafè, ou konnen m genyen. M konnen m ta pral rankontre avè w paske. E m ap retire sa yo pou w paske yo gen lòt kote w chita. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen ou ta ban m fon ti chita. Non, pa gen pwoblèm non cheri, vin chita kote m non. Ah, ou pa ka ban m, ou konnen se yon bagay nwa ki sou mwen. Ban m chita sou ou. Ebyen, ah wi, ke chita non, pa gen pwoblèm, ou mèt chita. Ou mèt chita. Oh, kiyès ki fè djès sa pou ou? Non, m sot nan kwafè. M wè figi w pèch. Ah wi. pèch, li pèch. M ap retire bagay sa yo pou ou, se mwen pou. Li mich tou, wi, li mich. Li mich, li pèch. E wi. Oh, Jezi! W ap vini vre, wi? Men w chita la epi w kite tout bagay sa. Oh! Ou konnen. E mwen pa wè bagay sa k ap tonbe sou ou an? M santi sa, wi. Bon, si m pa t vin la, pou te rete avèk pil bagay sa yo. Ah, Bondye k voye w mwen, cheri, Bondye k voye w pou mwen. E vre? Wi, Bondye k voye w mwen paske m pa t konnen. Chaje, Bondye fè m te vin la. Non, Bondye k voye w la, Bondye k voye w. Epi kòman w fè te wè m? Mwen m pase la m pa menm gade w non. Non, paske m santi depi anba, paske woy, mwen monte w cheri. An m retire chapo a. Bon, cheri, m ap pale avè w. N al lakay la pito, cheri. Ah, baby, ah, ah. Yèt. Bondye k voye w. Ah, Bondye k voye w. N al lakay la pito, cheri. N al lakay la. Oh, zanmi. Ooh. Mezanmi, cheri, poukisa w met bagay sa nan tèt ou? Non, ou konnen, m t ap, m te bay, m mete l, ou konnen. N al lakay la pito, non? Nou prale, nou prale. Ay! Men sa w gen la, cheri? Oh, kot sa m ap fè a la? Kite m pase men nan vizaj ou. Men cheri, kòman w rele menm, cheri? Ah, bebe, m rele Sendy. Sendy? Ok, ok, ou gon bèl ti non. Sendy. On bèl ti non. Wi. Waw! Epi sa n ap fè, cheri? Ban m mete kepi a nan tèt ou, cheri. Nou pral lakay la? Ah, ok cheri, fon ti tann mwen la, ou pa bezwen deplase non, fon ti tann mwen la, m pral kouri al fè bagay la. Ale vit. Pou m ka. M ap tann ou, m ap tann ou. Ebyen ok cheri, m ap vini wi. Ok, ale non. Love you baby. Love you too. Dakò. Ay! Se o, ti bit la pase men nan figi m. Waw, m santi m ap viv. M byen pase, depi maten, m ap sot lakay mwen, m santi m pral byen pase, paske m wè jounen an bèl devan m. Kèt! Ooh, bon, li di m tann li la, m ap ret tann li. Bon, nan kilè l ap vini wi? Kèt! Kèt, depi maten m pa benyen, sa ka rive solèy la wi. Kèt, sa k ap pase m konsa? Kèt, pou di pati. Hey! M santi kò m cho. Kèt, mesye, e pa dat pitimi. M ta di gratèl. Bò isi a pa gen pitimi. Kèt! Si yon moun ap pase la, li ta di maladi kochon an m gen. Kèt. Ouf. Kèt, talè. Pinga e demwazèl la ki pase la, pase tout kote l manyen m yo. Yo m wè cho, kèt, solèy la ka cho tou. M poko benyen. Kèt.